aide à notre société. Vous vous cachez derrière un nationalisme chauvin pour dire, ah, nou pral fè, nou pral fè, nou pral fè. Nan nivo bandi yo ye la jodi a, kote yo gen estrateji, chak wikenn yo antre nan legliz, nou pa ka fè anyen san blan. Pa gen moun k ap ka regle anyen san blan. San fòs sa, m pa mande yon fòs dokipasyon. Afè teknik yo di a, mwen pale avèk moun. Y ap vin evalye pou wè sa n bezwen. Li pral pran 3 mwa pou evalyasyon an. Sa pral pran 1 an edmi ou 2 zan anvan yo di y ap ba ou. Kote n kapab? Nou bezwen bon blende, nou bezwen polisye ki detèmine, nou bezwen fòs pou akonpaye yo, pou bay nèg yo konfyans. Marco, si se pa sa, se siye men, lave men, siye atè, nou p ap ka rive a atenn objektif ke nou fikse nou an. Nou te lanse yon kri pou nou te di l pa nòmal, avèk fòs. Jodi a, nou remake, gon swivi ki fèt, gon grèv ki fèt. Grèv la reyisi. Epi demen, tout moun pral kontinye. Te toujou gen grèv nan peyi a. Apre sa, demen nou pral kontinye travay an atandan pou nou repran yon lòt grèv ankò. Non, ou fè grèv la jodi a, epi se pou nou travèse nan yon lòt faz. Se pou nou rive a yon nivo de konsyantizasyon kolektiv, la conscientisation des citoyens et citoyennes ki anndan peyi sa. Si se konsa n ap fè l, n ap fonksyone pa moman, pa gen anyen k ap fèt, e lè yo vin pran dènye moun nan lakay li, n ap di l twò ta. Mieux vaut tard que jamais, men met tèt nou ansanm tout bon, men pa bliye sa Marco t ap di a, e ke m pral ba l lapawòl, petèt li kapab devlope l plis, fòk nou, pour reprendre ce qu'avant on disait pour une fois, il ne peut pas y avoir de cependant. Marco. Bonswa Gary, bonswa tout moun. Nou ka fè ajou. Donk, E pa ou non, Val. Nou ka fè ajou. Donk, li pa oblije toujou, se konektè lojik la pa oblije toujou sepandan. Donk, li ka pa toujou make kontradiksyon. Li ka make yon konplemantarite pa rapò a yon ide ki evoke. Donk, nou salye tout moun, nou la. E donk, jan nou di l toutan, e sitiyasyon densekirite ke n ap viv anndan peyi a jodi a, li mande yon bra fò. E se sèl etranje ki ka fè yo met zam atè. E lapolis la fè anpil tantativ, nou wè yo, a chak fwa, yo echwe, san siksè. Donk lapolis toujou rive yon kote, yo pa kapab ankò, yo kouri. E imajine w, de polisye ke yo tiye, menm kò yo, yo pa ka pran, gen de blende ke yo brile. Donk sa vle di ke fò n ta gen tout yon seri de minisyon ke n ap mete disponib e a chak fwa bandi yo ap boule anpe ladan yo. E a chak fwa gen kèk polisye k ap mouri e nou p ap janm ka rive atenn. Et c'est une stratégie globale qu'il faut, c'est pas le fait de changer un homme qui dirige la police nationale et pou kite menm estrateji yo, menm moun yo, san mwayen. Donk, fò nou pa chache pwoblèm nan ayè. Donk, pwoblèm nan, se le problème est au niveau national. Kouman w ta vle pou yon peyi, administrasyon piblik la pa fonksyone, lajistis pa fonksyone, pa gen pakè, pa gen jijman, pa gen anyen k ap fèt, ou ta vle kòmsi pou polis la li menm li bon, an deyò de tout sa k pa bon an sosyete a. M panse se deba sa yo nou fè la toutan, ke anpil moun konprann, ke anpil moun tou pa konprann dèfwa, e m konn ke moun yo pa ka jwenn nou jodi a paske gen yon pwoblèm, se pa sèlman an Ayiti, men sou plan mondyal, atravè rezo sosyo, donk Facebook, Instagram, e gen WhatsApp egalman, donk ki genyen de pwoblèm. Donk moun ki konn swiv nou sou Facebook yo p ap jwenn nou jodi a vrèman e nan lè sa, men se si ke enpe pli ta yo kapab jwenn nou, sa pral depann de kilè pwoblèm nan ap rezoud. Mentnan, nou di sa la toutan e nou konn wè gen moun ki pa dakò avè l, men se laverite. Pwoblèm peyi a, Gary, nou pa ka mete l sou do moun. Nou pa ka mete l sou do moun. Dayè, Léon Charles li la, anpil moun ap di li pou yo chanje, men nou mèt chanje l. Depi nou vle nou chanje misye. Men kèlkeswa moun nou mete nan plas Léon Charles la, li p ap bay anyen kòm rezilta. E menm bagay la l ap ye. E pa Jovenel, e Jovenel ki te pwoblèm nan? E Jovenel ki te pwoblèm nan. Jovenel mouri. Dayè kidnaping nan, nou te konn di e kidnaping Leta. E kidnaping Leta, e Jovenel ki t ap fè. Leta, e Jovenel ki mete moun yo fè kidnaping. Men Jovenel. Menm ceux qui ont signé l'accord avec Ariel, se yo yo t ap preche. E yo t ap preche. Bon, kounye a, pwoblèm nan, li la toujou. Donk, sa vle di ke, e ase souvan, nou, kòmsi pou nou dechaje nou de pwoblèm ke nou genyen, ke nou ta dwe asime yo, nou mete yo sou do on moun. Donk, jodi a, piga pèsonn ap fè m konprann ke pwoblèm nan e Léon Charles. Pwoblèm nan pa Léon Charles. Pwoblèm nan, se de katye popilè ki genyen de gwoup ame. Se si ke yo genyen de revandikasyon. E tout moun ap dakò tou, kèlke pa, yo se de viktim de la sosyete, si w ap gade jan y ap viv, jan y ap viv. Donk, se si ke yo te ka revòlte. Men, lòt revòlt n ap tann kounye a, se revòlt popilè la. Donk, Donk, m panse nèg ki gen zam yo, se revòlte yo revòlte, men n ap tann yon revòlt popilè. De l'ensemble des citoyens. Wi, de l'ensemble des citoyens. Donk, nou pa ka rete nan stad grèv la sèlman. E m panse Gary t ap pale de sa la jedi ou vandredi, jedi, Gary t ap pale de sa la. Donk, fòk genyen yon revòlt ki fèt anndan peyi a. Piske nou p ap ka kontinye konsa. E nou di l toutan, nou p ap ka kontinye konsa. Donk, ou imajine w, dimanch dènye, te gen yon atak ki fèt nan legliz. Nan legliz Batis. Ou konprann, moun yo di nan vandredi. Wi, La Réunion. Ou konprann, y ap vandredi, y ap fè grèv, y ap sesi, sela. Dimanch ankò, epi yo frape pi rèd. Dèlma. Yo frape Dèlma. Bon, pa gen pèsonn ki konnen dimanch pwochen ki kote y ap frape. Donk, kounye a, èske n ap tann kòmsi fò yo frape nou tout youn dèyè lòt? E chak moun chita ap tann kilè se yo menm, kilè se tou pa yo, swa pou yo jwenn yon kòb pou yo bay, swa pou y al rele anmwe, pou y al kriye paske yo gen yon moun ki mouri nan kidnaping. Mwen, m panse jodi a, gen yon efò k pou fèt. E efò k pou fèt la, e fòk nou fè l avèk de moun ki genyen, m ta di, des arguments oubyen des positions d'experts. Mwen menm, m toujou kwè, pa rapò a jan m wè bandi yo ye a, m te toujou kwè se yon fòs etranjè, plizoumwen. Donk, gen lòt moun ki pa pale de fòs, yo pale de yon bakòp. Bakòp, wi, wi. Bakòp. Y ap kouri pou mò a. Wi, y ap kouri pou mò a. Men kanmenm, fòk yon entèvansyon etranjè ki fèt, yon entèvansyon ame. Alò, lè nou di etranjè la, se paske nou pa gen fòs ame. Wi. Paske yo di pwoblèm ki gen la, lapolis pa ka jere l. Se sèlman lame ki ka jere l. E sa pou moun yo konprann, Gary, an 94, lè yo t ap mennen Aristide tounen nan peyi a, anvan MINUA te vini, se Marines ameriken yo ki te antre. An 2004, anvan MINUSTAH te vini, se Marines ki te genyen anndan peyi Dayiti. E militè yo ye. Donk yo vini plizoumwen yo aseni, yo aplani teren an anvan ke yo bay les casques bleus posiblite yo menm pou yo fè vini nan kad yon misyon d'appui à la police oubyen à l'armée, si peyi a gen lame, pou ede nou retabli lòd. Men, piga pèsonn vle fè moun konprann ke kòmsi m ta di w se etranje a k ap vin bay sekirite nan peyi a. Non, etranje a ka vin la, l ba w kout men. Men kounye a, lè l fin ba w kout men an, se ou menm pou ki degaje w pou se de pwoblèm sosyal pou rezoud. Pou rezoud yo. Paske, anpil moun wè pwoblèm zam ki gen nan katye popilè yo, men fò nan pwoblèm sosyal yo tou. Pwoblèm sosyo ekonomik ki gen nan katye popilè yo. E mwen menm, bandi yo, petèt, yo pa nan pozisyon pou yo pale. Oubyen moun gen dwa twouve ke yo pa gen dwa pale. Men, dèfwa, sa y ap di yo, gen de bagay y ap montre, gen de videyo m wè. Mwen menm, m konn katye popilè, men monchè, qu'on le veuille ou non, kèlkeswa moun ki ta ap viv nan sitiyasyon sa yo, yo ka revòlte nenpòt lè. Moun sa yo ka revòlte nenpòt lè. Donk sa vle di ke menm lè kounye a w ta gon fòs etranjè ki rantre anndan peyi a, ki vin ba w kout men, fòk ou toujou sonje ke gon travay pou al fè an amon nan zòn sa yo. Donk sa vle di zòn sa yo, moun k ap viv ladan yo, yo bezwen plizoumwen yon ti lojman pou yo viv nan yon ti andwa ki plizoumwen desan. Paske jan m wè moun yo ap viv la, jan moun yo ap viv la, l ap difisil pou nou pa kontinye pwodui de nèg ki se bandi k ap fè tout sa k ap fè yo la. N ap kontinye pwodui yo si toutfwa nou pa deside atake pwoblèm yo nan jan pou nou abòde yo. Donk jodi a, anpil moun panse lapolis nasyonal kapab, men mesye nou wè yo pa kapab. Paske yo pa kapab mesye. Chak yo soti, nou pèdi 2 polisye, nou pèdi 3 polisye. Bon e mouri yo mouri. Lè yo pa kouri, e mouri yo mouri. Oubyen yo pèdi tout materyèl yo. Bon nou toujou ap di yo kapab. Donk sa vle di ke n ap voye polisye yo a la boucherie. Donk nou pa ka fè sa toutan nan peyi a. Mwen m panse pou yn fwa, mwen menm m se yon nasyonalis, m di tout moun sa, m se yon nasyonalis. M renmen peyi. Men w reyalis tou. Men m reyalis Gary. Fò m reyalis, fò m di kèt reyalite k gen la, fò m gade l anfas, e fò m eseye konprann li, e fò m admèt ke gen de pwoblèm ke jodi a n pa ka rezoud pou kont nou. Donk sa vle di peyi a gon pil bagay pou nou fè ladan l ke nou poko fè, ke nou pa vle fè. E mwen menm m ap gade e m tann André sot pase, w ap gade gen peryòd vakans ki sot rive la. Ou pa wè twòp etranje non k vin nan peyi Dayiti. Ou pa wè twòp moun non ki soti aletranje k vin isit. Èske w konnen ki repèkisyon ke l genyen sou sitiyasyon ekonomik peyi a? E tout sa yo ap fè ke to densekirite a li ogmante de jou an jou. Mwen m panse jodi peyi a sou yon lòt plan e pa gen pwoblèm. M pase nan lari a m wè grèv la sanble ap mache. Li pran, li pran. Men èske se grèv la? Ce n'est pas la solution. Ce n'est pas la solution. Solisyon an la l ap ye. Donk m pa menm kwè Ariel konn si gen grèv. Ah, konprann. Ah, bonswa, bonswa Fils Jean, bonswa JDVC. Donk, m ap swiv. Anfèt, mwen menm sa m ta ka di, se ke depi dènyè semèn sa yo, nan kesyon politik la, gen de aksyon k ap poze e ke si grann mwen te la, Petèt ke li ta di tèt li ke sa l te konprann nan tan pase yo, jodi a se diferan, piske li te konprann, li te konn ansenye m ke lè w rantre nan yon legliz, se yon lye si, sa vle di ke la ou an sekirite. E li te toujou di m ke kote l konn entèdi m pou m pa ale yo, kote m te ka mal pase, se li pa t janm di m legliz. Donk, nou wè ke gon bagay k ap fèt nan peyi a depi nan dènye moman sa yo la. Kesyon kidnaping nan rantre anndan legliz, moun mouri anndan legliz. Donk, malerezman, avèk de inifòm lapolis, kote ke y ap kontinye sal imaj lapolis la. Donk, se domaj, sa vle di ke sa ki pa t posib yè, jodi an, ann Ayiti, donk, se sa ke nou wè nan kesyon tradisyon. Donk, gen de bagay nou pa menm bezwen repete, piske.